Wi, Jovenel Moïse, se avè w menm m ap pale a tout Louis Latortue. Ou gen 2 pitit, ou mete yo lekòl Ozetazini. Ou pa fè anyen nan peyi a. M pa kwè ou ka kite on moun vin kraze peyi a nan men w. Paske m tande dyaspora yo, ki konbyen kòb dyaspora fè? Yo pa fè 100 dola pa jou. Poukisa k fè nou menm gouvèneman Ayiti sa m tande a? Poukisa k fè nou pil moun ki gen ti billets yo pral voye ba nou yo, poukisa nou pa kanpe pito pou nou di konsa non, nou pap resevwa moun sa yo nan peyi a, yo deja nan peyi a pou yo rete la. Nou pa di anyen, lè yo fini kounye a, menm moun k al Chili, ki pa gen anyen Chili, nou di pou yo bay 185 dola. Dyaspora menm kisa l ye? Dyaspora te pran madanm nou? Dyaspora menm Youri Latortue, dyaspora te pran fanm ou? Ki fè w pa vle wè dyaspora konsa pou nou ap peye 180 dola? Pou m met pye m nan peyi m, pou m peye 180 dola? M al Kanada m pa peye anyen, m al Nouyòk m pa peye anyen. Pou m antre Ozetazini m pa peye anyen. Pou m antre nan peyi m, nan peyi fatra sa a, nan peyi sal sa a, nan peyi zenglendou sa a, pou m peye 185 dola, Youri Latortue. E paske moun k ap kidnape moun yo, yo pa konn kiyès pou yo kidnape wi. Yo pa konn ki moun pou yo kidnape, paske se malerèz y ap kidnape. Y ap kidnape malere, yo ta merite yo kidnape w Youri Latortue. Paske se vòlè w ye, ou twò vòlè. Ou gen pou gen mwayen posib, pou gen kè. Hein? Si peyi a te bon, e pa t ladann nou t ap rete? E la nou t ap rete paske peyi a pa bon, pa gen travay, ou leve w grangou, si te gen travay gen anpil moun k al lekòl, e zenglendou y al fè, yo pa t ap janm al fè zenglendou. Se kounye a m wè sa ki vle di, nou menm nou fè kidnapin pa nou an on sans, nou fè kidnapin pa nou an sou òdinatè, nou menm moun lachanm sa yo, nou sanwont twòp, nou sanwont. Pou n ap dyaspora ak manman nou, dyaspora ak papa nou, dyaspora ak fanm nou, dyaspora ak tout bagay pou nou. Lè w fini, nou pa vle wè dyaspora a je. Ebyen, se pou dyaspora fè 2 zan pa antre nan peyi a. Bon, sa yo pral chache? On moun ki vle al Ayiti, li k vle ale. Sa l pral chache? Kisa k serye? Gon bagay ki serye? Si on moun se dyaspora e lè vakans, ou gen dwa al lòt peyi, w al Sendomeng. Si w pa vle al Sendomeng, w al yon lòt peyi, w al konn yon lòt peyi. Ayiti se yon peyi fatra, li yon peyi poubèl. Bon, Youri Latortue m pa konn konbyen tan w gen nan chanm nan, w pa janm fè anyen. Ou pa fè anyen ditou ki bon non. Ou twò sanwont Youri Latortue. Men sispann Jovenel Moïse, m pa t atann se sa w t ap bay non ou menm. M pa t atann se sa w t ap bay Jovenel Moïse. M pa t atann sa. M pa t atann ditou ditou se sa w t ap remèt. Pou mete 180 dola, menm si w ta tande yo ta di sa pou w ta di non. M pa kwè se ou ki ta mete 180 dola sa nan peyi pòv sa non. Menm si ou menm, ou gen pil lajan nan men w, yo di w gen pil lajan ameriken sou kont ou. Pitit ou lekòl isi. Mwen menm pitit pa m k Ayiti a, li p ap ka al lekòl. On moun p ap ka voye on dola fè on moun kado. Kounye a nou mete dyaspora travay pou nou. Poukisa nou pa al vann manman nou, nou pa al vann papa nou, nou pa al vann frè nou, vann sè nou, vann pitit nou? Bann sanwont! Bay peyi a on chans. Mwen m te wè w moute la Jovenel Moïse, jan m te wè w moute a on bon volonte. An, ou kite vòlè lachanm sa w ap kaka nan pouvwa w la? Enben, bounda w salbe. Bon, menm si e ta Micky ki ta di w fè sa, Micky te gentan mete on dola 50, yo ta asepte bay Micky dola 50 lan paske yo te panse Micky ta pral peye lekòl, fè sesi, fè sela. Kounye a la ou menm ou mande 185 dola. Sa y ap peye a menm? Fatra? Kisa m ap peye la? Fènwa? Kisa m ap peye la? Dlo k ap antre nan èpòt la? Palè nasyonal ki kraze a? E mwen k te mande tè a? E pa dyaspora ki te fè sa? la? Nou pral voye sere l nan bank Swis. Achte kay kach. Achte kay kach. Nou tout, Youri Latortue gen kay isi. Tout peyi a se kay nou. Bay dyaspora yon chans ki vin redi venn bouda yo travay avèk blan. E 8 dola wi dyaspora touche nan peyi a bann vòlè. Nou menm nap touche pase 2000 dola ameriken chak mwa. Sa nou fè avèk kòb sa yo? Nap vòlè, nou gen gwoup gang kap travay pou nou. Nap fè kòb bann vòlè. E sitou pou ou Youri Latortue. Ou nan dwòg, ou nan vann dwòg, ou nan fè tout bagay. Koulangèt manman w Youri Latortue. M pase mesaj sa a, mezanmi eskize. Tout moun ki tande mesaj sa a, pase l bay Youri Latortue, pase l bay tout pèp la e pèp ayisyen. Nou pap jwenn kat kounye an. Nou pap jwenn kat non, lè nou mande moun kat. Menm kat la wi, yo pran la, yo pran taks pou li wi. Tikè avyon an yo gen taks. Pa gon bagay yo pa gen taks. Kounye a yo mande yon lòt taks. Poukisa peye la? E devan w m ap peye Youri Latortue. A tout Jovenel Moïse. Mwen ta renmen konnen si se devan nou m n ap peye. Lè w kouche a dyaspora, dyaspora ap peye w. Moun Ayiti pap jwenn kat. Moun Ayiti ou pap jwenn kat, moun Ayiti ou pap jwenn anyen, se pou nou leve kanpe. Afè bagay sa a, se pou nou tout leve kanpe, fò nou fè manifestasyon, paske dyaspora ki manman nou Ayiti, e dyaspora ki papa nou Ayiti. Paske Youri Latortue vle pran ti kòb y ap voye ba nou an, a tout Jovenel Moïse. Jovenel Moïse menm, se yon sanwont ou ye wi, paske se nan peyi, nan pitit pòv ou soti, ou pa sot nan grandon. Ou konn mizè pòv la, ou konn mizè nou, ou konn traka nou, paske se ladan w soti. Paske lè w te antre Pòtoprens, ou pa t gen kote pou te dòmi. Fò w sonje sa lè w te vin nan inivèsite. Sonje sa non. Se sa k ta pou fè w fè yon moun wi, si w te sonje sa ou te pran, ou ta wè tou, ou ta konn doulè, ou konn doulè mizè a. Hein? Ou konn doulè mizè paske papa w yon malerèz, manman w se te yon malere. Sa w di? Tande, tande. Gad an kounya pou moun, kounya la pou moun met pye w nan peyi w pou peye pou vini. Pou peye pou vini w ap ba yo kat. Lè yo vini chak ane pou yo ba w lajan. Sa n ap fè avèk kòb sa yo? Mwen m ta renmen konnen kisa n ap fè avèk yo. Hein? Sa n ap fè avè yo? Achte pil tè, vòlè pil tè moun. Depi nou antre nan gouvèneman, on moun gon kay, nou gentan te wè l, se li nou te renmen. Nou mete l deyò pou nou pran l. Youri Latortue ou twò sanwont. Ou gen 50 ans sou yon pouvwa men remèt li ba yon lòt. Ba yon lòt chans tou. Kounya la, nan kòb sa a ou di pou yo bay 185 dola, m pa bezwen wè non. 100 dola pou ou depi anlè. 100 dola pou ou depi anlè. Paske se vòlò w ye Youri Latortue. Si w ka met sa, si w ka di pou vote lwa sa a nan yon peyi, yon peyi poubèl, ou menm ou nan yon machin menm wout ou pa genyen pou pase. Blokis, moun ap tire moun nan blokis. Hein? Kisa nou fè? Dlo ap antre anndan èpòt, fatra, yon boulva nou genyen, fatra tèlman pran boulva a. Pa gen wout pou moun pase, yon kafou ayewopò ki te tèlman bèl, fatra k ladan l, kafou aviyasyon, fatra k ladan l. Nou ta chanje peyi a, nou ta ranmase fatra, nou pa janm ranmase fatra. Fatra, m konn sa k fè nou pa ranmase fatra wi. E politik peyi a bann salòp. Nou fè fatra fè politik peyi a. E sa k fè nou pa ranmase fatra wi. Nou fè l fè politik pou yo ka di mezanmi men peyi a wi gad eta l epi pou yo ka ba nou lajan. Bann vòlè. E sa fè nou fout vòlè lajan Kayibe a. Bann visye. E nou k pou mache peye lajan Kayibe a pou nou, nou fin manje lajan Kayibe kounye a e nou k pou peye l. E nou k pou peye lajan Kayibe a, dyaspora k pou peye l, bann visye, bann vòlè, bann san vègòn, bann mechan, bann kriminèl. Nou pi kidnapin pase moun k ap kidnape moun Ayiti yo. E nou k fè moun ap kidnape moun Ayiti, bann vòlè. Pase mesaj sa mezanmi. Yon moun ki tande l, pase l, voye l ale, voye l ale, pou tout peyi a ka tande l, e pou nou leve kanpe. Kèlkeswa Pòdepè, tout peyi. E pou dyaspora yo m mande nou, e pou nou fè 2 zan pa al Ayiti. Fè 2 zan. Paske yo pa mete l, yo pa di blan pa al Ayiti non, se nou wi yo di. Blan ka ale lib, li pa gen kòb l ap peye, nou menm k ap peye l. E pou nou fè 2 zan pa met pye Ayiti. Avyon a vole pou blan sèlman, pou m wè kote y ap fè kòb. Bann vòlè, bann visye, bann ti grangou, bann Jida Iskaryòt. E sa k fè nou te trayi Jezi a, bann vòlè. Antoulèka, mesaj la pase, mwa doktòb la la pou moun pa vwayaje, pa voye lajan Ayiti. Wi. Bann vòlè, e vòlè yo ye. Epi nou pa voye kòb menm. Pa voye lajan, pa voye anyen. Epi fò nou fè 2 zan pa vwayaje, pa ale. Pou nou wè. Pèp la kanpe nan dèyè yo.